lendepandans. Poukisa blan ki pote Bib lan ban mwen an, poukisa l antre legliz la bout pantalon, cheve nan tèt li, rasta, zanno nan nen l, epi ou menm w ap mennen yon vi de santifikasyon, w abiye jiskodan? Blan di w pa gen dwa fè adiltè, li menm ki ba w Bib lan. Epi blan li menm, li stil gen ti mennaj li, l fè tout sa l vle avèk li. E l ap pwogrese. E kiyès ki ba w Bib sa? Lafrans, Ameriken. Men, m poko janm wè yon blan, mwen menm m al nan plizyè legliz blan ap ede. M jwenn yo a bout pantalon, grenn zanno nan zòrèy yo, tatou sou po kò yo. E yo ba yo mikwo pou yo pale menm. E w ap gade fidèl la k ap di, Alelouya! Thank you Lord! E poutan blan ap pase w nan betiz. Èske w la? Se gwo bagay w ap di la. Sa vle, non, nou menm, nou fòme nou menm. Nou fòme. Nou pa pale menm jan ak moun. Nou pa joure moun. Nou pa antre nan vi prive moun. Chak moun, pi devan tout moun pral wè. Poukisa nan menm Bib sa ankò, li di, mon peuple meurt faute de connaissance. Faute de connaissance. E pòkont se yon Bib ou di ki entèlijan. Se yon Bib ki enspire pa Dye. Men kiyès ki ekri l? Èske moun sa ki te ekri Bib lan, li te yon kretyen? Se te yon prèt katolik yo te ye. Constantin le Grand. Wi, se te yon prèt katolik li te ye. Dans la Concile de Nicée, en l'an 325, à l'heure de Gutenberg, ebyen, Constantin le Grand, li kreye sa pou l te ka gon dominasyon politik, relijyez.